pwoblèm wi menn. Pwoblèm? Sa k pase la menm? Sa w genyen menm? Yo, m leve la menn, m poko lave je m, m benyen krak, m benyen hay menn. Ah. Bon, mwen menm. Pa pase de mwen la non. Mwen la. Talè, talè, talè. Fouke alimèt menn, fouke alimèt. Talè. Kote alimèt, kote, kote, kote. Talè. Tout kòb m pa gen, fò m krak menn, fò m hay. Ah, men misye tou ap jwenn kòb li menm. Koze e bagay la la. Misye gentan gate fanm la. Misye gentan gate fanm la. Mwen la, mwen la. Yo hay, m bezwen hay. Pito nèg ban m bòs wa ban m bandi. Mwen panse bagay la. Ou pa di mwen enterese. Depi bòs la, depi w ap fimen, depi w ap fimen. Nèg sa ap chofe monchè pou ap fimen. Nan, nèg sa yo m pa nan bagay baz menm la. Nèg sa yo gon mòd, yo mèt fimen yon mamit bòz yo pa anlè. Anfen gon ti bòz, lage nan mouda w, ap fè makak. M pa nan baz sa la m ap kanpe dan. Bon m pran fanm ki gon bòz mwen la, vini vini la m ap pran bòz matik, m ap fimen l anba je yo. M p ap, m p ap, an pran On bagay n ap pale de li la. An menm pral fimen. Yeah. Bon, bon. Bon, pral fimen, monchè. Kiyès ki voye misye la? Nenpòt jan, e krak nou genyen krak nou, nenpòt jan li ye la. Se de woule l deja. Fò l woule l menm. Fò l woule l. Ban m ba mesye. Byen pase la. Pa gen men non. Se fè l ap fimen bòz, gade kòman. Pral byen pase. Yo, limen vit, nou limen vit. Kyèt! Yo, pase, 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 jwè. E bon nan moun la, men. Sa misye ap fè la, mesye? E pou bòs dèk nan moun la, non, men. Fòk madanm ou an, men. Pou madanm misye w ap mande. Gade de kaka sa yo. Yo di mwen sa t ap ba w pwoblèm, men. Bòz la bon, men, bòz la bon. Li bon. On bon sensi. On bon sensi, ye. Oh, ba. Apa misye pral bay la pou kòl mesye. Ay, se pa ba nou? M pa di m pa ba nou, men kote nou mesye? Ah, monchè, bay la prèske fini. Fò n fò pa nou met 100 goud nan pòch pou n achte tèl bòz pou fimen. E pa tann tèt nan men nenpòt moun non. Ou kaka mesye, mennen a vin nan mitan moun nan fimen. Pase la, wè la. Oh shit! W ap janm fè sa ankò. W ap janm fè sa ankò. Mesye, mwen m ap lage tande. W ap janm fè sa. Fè san!